Se nan mitan yon veritab anbyans, plizyè santèn pwòch ak senpatizan ansyen prezidan Jovenel Moïse akeyi ansyèn premyè dam repiblik lan Martine Moïse ki te vizite depatman Sid lan pandan wikenn nan. Madam Moïse te vizite komin Kanperen, pli presizeman zòn Maslin, youn nan kote ki te gen plis moun ki te frape nan zòn sa a ak tranblemanntè 14 out 2021 an. Nou envite w swiv kòman anbyans lan te ye nan Maslin. Jan nou menm nou renmen m e jan mwen menm mwen renmen nou. E m santi se paske mwen menm avè nou, nou sanble, se sa k fè ke nou ka renmen konsa. Men lòt bagay ki fè m kontan ankò, se ke m pa al kote jij la, m pa al reponn kesyon l, pou ankèt la ka avanse, pou prezidan Jovenel ka jwenn jistis. Paske jistis la, m ap mande l maten, m ap mande l a midi, m ap mande l aswè, jiskaske m jwenn li. Paske premye sousi m genyen, se ke fò prezidan Jovenel jwenn jistis. Men pandan m ap mande jistis la, m p ap chita. M ap kontinye travay avè l. Jodi a Maslin, demen si Dye vle m ap yon lòt kote, paske gon seri de travay ke m te kòmanse fè, tankou plante kafe, plante kakawo, plante lòt ba diri, eksetera. M ap pral kontinye pou m ka bò kote moun yo, pou kontinye plante bannann jan moun nan di a. Pou kontinye plante bannann nan, pou ke nou menm pandan se tan nou ka jwenn manje pou nou manje. Nou konnen m renmen nou anpil. E lanmou sa a ke nou youn gen pou lòt la, n ap kenbe l fò. Paske kòm mwen di nou, batay la fèk kòmanse e nou pa ka lage, paske nou pa gen dwa gen lage. Batay la apèn kòmanse. Toutswit aprè, madan ansyen prezidan Moïse te vizite youn nan katye popilè Okay ki se Dèyè Fò, kote gen anpil moun ki te pèdi kay yo pandan tranblemanntè 14 out la. Sepandan fòk nou di tou, selon militan opozisyon an nan Sid, yo konsidere vizit ansyèn premyè dam repiblik la kòm yon debi kanpay elektoral nan depatman an. Jean Ernst Eliscar pou Lavwadlamerik, Okay.